Ok, yes. Kite. Hey, hello people, hello. How are you today? Hello. So, mezanmi, jou nou t ap tann nan rive, Love English School ouvri pòt li. Nou ouvri pòt nou atravè pou n prezante w ouvraj ke nou pral travay avè w. Sonje m te pwomèt ou nan premye pati an, menm lè w pa konn li ou ka pale angle. Tande, menm lè w soud ou ka pale angle. E menm lè w bèbè, ou ka pale angle tou. Kòman w pral pale angle? W ap ka ekri l. Donk se yon plezi aswè a pou nou ouvri lekòl angle a avèk dokiman sa yo. First, nou gen liv sa. Liv sa rele Lover English School. Lover English School, li kreye pa Teacher Lover. Teacher Lover se mwen menm. So, w ap gen nimewo telefòn mwen ladan l. Si w ta renmen gen liv sa, Gade l byen. Si w ta renmen gen liv sa, w ap ekri m. W ap rele m. 849 553 16 99. Ou kapab rele mwen 849 458 67 33 tou. Sa se li. Men, telefòn pa m nan. Ou kapab rele m tou wi, pèsonèl. Sa se nimewo biwo a. Donk, ou kapab rele m nan telefòn pa m nan. 849 885 16 99. 849 885 16 99. Donk, nou pa gen anpil pale pou n pale. Paske jodi a m vle prezante nou yon ti kal de kou m nan, de kiyès mwen ye. So, ou ka wè m kostime. E pa legliz non, e pa preche m pral preche jodi a. E pa tradui m pral tradui tou. Donk, mwen itilize yon lòt liv, Super Goal. Sonje m te pwomèt nou, nou pral gen angle komèsyal. That mean, pou moun ki pale angle, ki ta renmen gen plis bagay, men ni. Hey, lè w di yon moun hello, sa sa vle di? Ou ta renmen konnen poukisa w di moun hello? Oubyen poukisa w di moun hi? Like paj la. Like paj mwen an. Donk jodi a m ta renmen prezante avèk ou yon envite ki se madanm mwen ki pral parèt, ki pral m ta fè yon ti pale avè l nan yon minit nan lekòl anglè a. Madan Jòj? Madan Jòj, met chita. Donk sa se madanm mwen. Si jodi a ou wè m ap viv, e ou ta wè m bèl konsa, a bèl kostim sa, a bèl kostim sa, e pa lòt moun, se bèl madanm sa. Donk nou remèsye ou. Donk madan Jòj ou byenvini nan lekòl anglè a jodi a. Anglè a ki rele Love English School. Kenbe pou nou. Donk se madan Jòj ki pral prezante w liv lan. Li gen anpil bagay anndan l. Donk madan Jòj sonje lè li te lekòl tou, li te konn aprann anpil bagay. Amèn. So, premye bagay nou pral jwenn nan liv lan, kenbe pou nou madan Jòj, sa se men ni, Love English School, Basic Class. It's writing by Teacher George and you can text me and you can call me. So, premye bagay nou pral jwenn nan liv, nou pral jwenn Lalfabè a. Nou konnen anpil moun pa konn pwononse alfabè a. E m toujou di sa, depi w wè w pa ka pwononse alfabè a, l ap difisil pou w pale anglè menm jan avè m. M pral wè si w la. Gen moun ki di, lè yo wè alfabè a, yo di E toudenkou. Yo di B toudenkou. Yo di C. Haa! Anndan alfabè a la gen 5 tip de pwononsyasyon. Gen pwononsyasyon dantal, gen pwononsyasyon lengwal, lè m pale de dantal, de mo ki prezante sou dan. Ou ta renmen konnen? Talè w pral wè. W ap jwenn sa nan dezyèm pati videyo m nan. Gen pwononsyasyon ki prezante lengwal. Lè m ap pale de lengwal, sa vle di nan lang. Lè w ap pale anglè, ou pa ka ouvri bouch ou pou di nenpòt bagay. Nan anglè pa m nan, ou pa ka di sa w vle. Gen pwononsyasyon ki prezante nan nen, nazal. Ou vle m ba w egzanp? Nan dezyèm pati a w ap wè l. Donk, w ap jwenn pwononsyasyon ki pwononse a bouch laj. W ap jwenn pwononsyasyon ki prezante a bouch fèmen. Donk, Love English Cool la aswè a pou l prezante w kèlke non, kèlke mo ke w kapab wè nan anglè a. E m tou di sa tou, anglè pa, se pa lè w ap manje diri, w ap manje patat, ou konprann, ou konnen ou ka pale anglè. Donk, pwochènman, nou pral pale de les nombres cardinaux. Jodi a, n ap prezante pou ou kèlke pwononsyasyon de alfabè a. Donk, Madan Jòj, ou avèk mwen, kenbe la, Madan Jòj. Ok. Ann ale avèk mwen. Anpil moun renmen di e. Ou menm k ap gade videyo a, di avèk mwen. E. Wè, tande bouch mwen wi. Se m di w gen pwononse ki pwononse bouch fèmen, bouch ouvè. Sou lang, nan lang, nan nen, e bouch fèmen. Donk, ale avèk mwen, an nou di avèk mwen. Bi. M pa di w pi non, bi. Si. Wè, gade bouch dan m. Si. Ou pa ka kouri di si. Non. Love English kou sa fò w konnen kòman pou di. Si. Donk nou prale nan pwononsyasyon dantal la. Li pa, ou pa ka ouvri bouch pou di di. Non. Di. Di avèk mwen. Di. Wè. Di. I. Repete avèk mwen. I. F. F. E pa if. F. G. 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 H. H. I. An moun ou di, I, non. I. Ou menm ki gen madanm, m pa vle w di I m sot di la non. I love English cool. I. J. Mentnan ki diferans ki gen ant G and J? G, J, J, se J, J, K, L. Gen moun k ap di L, non. L, li nan gòj. M, N, sa, jan m te di nou kòmansman, gen pwononsyasyon nazal, gen pwononsyasyon bikal, e gen pwononsyasyon nan dan. Eskize, pandan madan Jòj kenbe. Donk nou an dirèk, nou pa gen pwoblèm. E li fè chalè. M, N, kòman nou pwononsyasyon an? N, O, P, Q, R, R, gen yon diferans between, sorry, sorry, lè m ap di between, ok, nou pa gen pwoblèm. Gen yon diferans ant R and O. Ou wè bouch mwen? Bon, teacher sa fè twòp grimas, lè w ap montre anglè, e konsa l ye. Fò mwen griyen dan w pou fè moun yo konprann. O, se O, O, R. Èske w wè kòman pwononsyasyon ye? Gade m byen. O, R. Gen anpil moun k al Etazini ki pa pale anglè sa m pral bay la. Gen moun k al Etazini ki pa ka di O, ki pa ka di R. So, mentnan, m ta ba yon moun ki ap viv Etazini eple pou mwen wowo. Wowo. Gade love English cool. Pa bliye like paj la. Si w ta renmen eple non w, ekri non w. Menm jan Love English Cool, like paj la. Abòne l. S T, repete apre m, T U U, pa gen pwoblèm. U, V, W, la n gon pwoblèm nan W. W, tande byen, se W, an premye V, an premye V. Right? So poutan n pa di se W, double V. No. Se W. W, X, Y, Z. Mentnan Z ou kapab di l 2 fwa. Ou kapab di Z, ou kapab di Z. Se pa yon pwoblèm si w di tou de. Se pa yon pwoblèm si w di tou de. Se pa yon pwoblèm si w di tou de. Se pa yon pwoblèm si w di tou de, right? Z and Z. Mentnan ann ale avèk mwen. Pa egzanp, mwen vle eple Wowo jodi a. M vle eple Wowo pou nou. Sa m te di nou, ann ale. R, O, M pa di, wè m ka di ou, non. R, O, R, O. M ta renmen konnen, ou menm ki ta renmen m eple non w, ekri pou wè. Mwen m pral eple teacher. Ann ale avèk mwen. T, E, E, A, C, ou avèk mwen? C, H, E, R. Teacher. An nou di avèk mwen, teacher. Mentnan nou pral eple lover. Lover. L, O, ou wè bouch mwen? L, O, V, E, R. Lover. So, mentnan ou menm ki ta renmen pwononse non, eple non w, pwochèn videyo a, w ap ekri non w pou mwen sou paj la epi n ap eple l pou ou. Lè w rive Etazini w al nan yon djòb, yo mande w what's your name? Can you spell your name? Èske ou kapab eple non w? Ou di yes, epi yo di w spell it. Epi ou pa konn sa yo di a. Oubyen ou kòmanse ap di M, M, V, O, S, O, U, non. Gras a Love English School, sa fini. Love English School ap fè w eple non w. Donk se sa nou pote pou ou jodi a, ki se ABC an, ladan ou kapab aprann e pwononse non w. Donk mwen vle remèsye Madan Jan. Mwen Madan Jan, m gon kesyon m vle poze w. Pandan w te nan kou avèk nou jodi a, si m ta mande w e kòman w rele? Ou la avèk mwen? Donk si m t ap di yon moun la k ap gade videyo a, pou kou anglè sa, èske yo ta dwe peye? Èske kou a peye? Non, kou a se gratis li ye. Gratis. Men sèlman y ap gade moute sou paj la, y ap abòne li, epi yo gen kou a. Yo gen kou a. Amen. Donk sa vle di, men dokiman yo, men yo la avèk ou. Ou menm ki bezwen liv, yon liv gratis, abòne paj la. Like li. Pataje l. Epi sa w tande a, ou pale anglè wi. Ou pale anglè wi. Madan Jòj la, li gen anpil ti anglè. Menm lè li pa pale anglè menm jan avèk Lover, paske Madan Jòj pa pwofesè. Mwen menm m se pwofesè. Donk sa vle di, ou ta renmen wè kote m ap tradui anglè tou? E pa manti m ap bay non, moute sou paj mwen an. Gade kote m ap tradui anglè. Gade l byen, epi w ap wè. Donk, e se sa m te pot pou ou aswè a. Dokiman yo disponib lakay mwen. Ou menm ki vle. Donk, nou, Madan Jòj, mèsi anpil. Mèsi anpil. Èske ou kapab di m mèsi an anglè? Di sa pou mwen. Thank you. Thank, waw, tande yon aksan. Kòman? Thank you. Thank you. Sa sa vle di, lè w di mèsi, ou di thank you, gen moun ki ap di thank you. Tout Ayisyen konn sa thank you vle di, e pa vre? Depi yo mande yo ba yo, yo di thank you. Donk, thank you, thank you Mrs. George, nice to meet you. Nice to meet you too. Goodbye. Hein? Mèsi Madan Jòj. Donk, Madan Jòj pale anglè, papa. E sa w pa t konprann nan. Donk, m ta renmen w sezi avèk mwen aswè a, avan m fini. E Love English School, nou, mwen envante paj la, se pa t ide m, e m t ap preche sou gwoup le pli souvan. Men lè w gade dokiman mwen yo, lè w gade dokiman mwen yo, ki fèt avèk kòb, ou la, ou la, eskize wi, ou la, donk ki fèt avèk kòb. Donk se Lover English School. Donk w ap aprann avèk mwen. So, avan m fini, m pral priye pou ou an anglè. Tande mo m yo, repete yo, epi tradui yo. Tradui yo. E pa bliye, pandan w ap gad videyo sa, like paj la. W ap wè yon ti bouton ki fèt konsa sou YouTube. W ap teke l. Pa fè sa k fèt konsa non. Se fèt ke ou pa renmen m. Wè sa. Lè fini w ap wè yon ti klòch. Ou teke ti klòch la. Chak kou m sòti yon videyo, l ap monte sou paj ou. L ap monte sou telefòn ou. L ap di w, men Love English School ap travay. Piske Love English School ap travay, sa w tande a, ou pale anglè, wi papa, ou pale anglè. Nou di Bondye mèsi. So, fèmen je w, repete apre m. Father in the heaven, we thanks you for that night. We thank you for my English teacher. We thank you for my English class. We thank you for all the students online. We pray and we ask you, bless my teacher George. Bless him. Bless him. Bless him. Because you said in the Bible, the knowledge is very important. As you know more, as you can feel the word of God. As you know more, as you can understand the word of God. Thank you, Lord, for giving George the knowledge to understand, to teach, and to share. We present you that class. We ask you, in Jesus' name, bless them. Amen. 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 So it was your brother George, teacher George, online to help you and to talk to you about English. So remember, my name is George. Remember, I'm living in Dominican Republic. Remember, I'm your man and I'm an evangelist. I pray God bless you, God keep you. And I would like to say something before leaving. I would like to say hi to my mommy, to my mom in Haiti. She pay my university, she pay my class, she pay everything for me. This is the reason tonight you can see me like this, dressing like this. You can see my back, you can see my face, you can see my shoes. Pran soulye m pou wè non. Pran ti pran soulye a. So, you can see me. You see? So that means George is the English teacher. So, thank you for everything. Thank you for everything. Thank you for choosing George. Next time for the second class or for the second lesson. God bless you. Pwochènman pou dezyèm leson an, m mande nou ekri non nou. Tout moun ekri non nou, epi m pral eple yo ba nou. W ap tou aprann eple non w. W ap tou aprann ekri non w. Se pa maji non, se yon gras. Bondye beni w. God bless you. Amen. God bless you. Amen. Amen. Nou ap salye Edualdo ki t ap gade pwogram nou, nou ap salye Virginie Jean ki te an dirèk nan pwogram nan, nou salye nou. Nou salye nou, nou salye nou. Donk pwogram nan fini ke Bondye beni nou. Men liv yo, men liv yo, gade yo byen, Love English School, se dokiman sa ke n ap sèvi pou kou anglè a la. Ok, ke Bondye beni nou. Gade liv yo byen, Love English School.